enfòmasyon tou. Kòman m fè konnen gen prèske 2 mwa la, Patrick Moussinak kenbe Rigolo k ap bo Abrega. Ou konprann? So, e, sa se de bagay ke m konnen, e m gen dwa, wi, se bon. Non, e de zanmi, sa e de zanmi. Sa e de zanmi. Sa e de zanmi, mwen kapab, oh. Non, nan biwo Gonzalez sa, yo kenbe yo, ou konprann? Sa w di? Lè Patrick Moussinak vini, epi Rigolo di e cho l te cho, do touni, tout bagay, ou konprann? So. Non, m pa tande sa, repete sa w di a, kòmsi. Il y a 2 mois, Patrick Moussignac, PDG de Radio Caraïbes, kenbe Rigolo k ap bo Abrega. M sezi wi. M p ap bay manti. Si m manti, voye manda ban mwen. Konprann? Sa w di m la? Wi, si m manti, voye manda ban mwen. Kòman w di bo, kòman bo a? Anbrase, vwala, wi. Kounye a e franse a w bezwen? Wi. Non men, kòman bo a? Kenbe yo k ap bo, afeksyon ap pase, ou konprann? Wi. Bouch nan bouch, wi. Wi, ou konprann, wi. Bouch nan bouch, wi, papa. Konprann? Lè Rigolo di Brega je t'aime, Brega gade l nan je, li di comme tu l'as bien dit mon idole.